E videyo sa n ap gade la, se yon kote mwen vini. Epi pandan m vin kote a, ou konprann, avan m ap prezante tèt mwen, non pa m se Inaction, Inaction, yon ansyen masters keyboardist, yon nèg ki bon anpil nan sa ki rele rap kreyòl lan. Bon, m kwè nou konn Action deja. So, si nou gade byen nan videyo sa la, n ap wè li gen yon zonbi ki anndan an la. Ou konprann, men se pou moun ki gen je ki ka wè l. Gade byen n ap wè l. Ou konprann? M ap montre nou l byen. Pou moun ki gen je yo. Ou konprann? So, si w pa gen je, afè k gade w. Ou konprann? Si w pa gen je, m pa ka fè anyen pou ou. Men si w gade byen nan videyo a, w ap wè se yon ti kote ki sonm, men li gen 3 zonbi la. Alò, ou konprann? Gade byen, fè m konnen si nou wè l. Tout moun ki wè zonbi an, fè m konnen. Ok, non pa m ankò se Action, aka Blaw. Se sa l ye. That's it.